Bon, e nou tout ki t ap swiv Haitian Jonas, nou konnen ke tout bagay yo se pete pete. E kounye a bagay yo tounen blablabla an aksyon. E kote nouvo e kandida ki anvi prezidan an, k ap pale anglè, blablabla. What do you bring to Haiti's politics as a businessman rather than as a professional politician? But I'm an entrepreneur. It's really important to know in Haiti, all the people do politics because they talk, they talk, they talk, and it's time to change the country from the blah, blah, blah. To action. La te pete, ansyen prezidan an se my country, my palace collapse. At the airport. My palace collapse. So you don't have a home? So I came here to work, but they told me that I cannot work here because it's not safe. So I'm going home. You're going to go back to your home. Are you able to live in the palace, or is it completely destroyed? I cannot live in the palace. I cannot live in my own house because the two collapsed. Where are you going to go tonight? I don't know. Mezanmi, nou mele wi la. So, moun sa yo bezwen prezidan nan peyi Dayiti. Ou menm k ap swiv, ou menm ki nan HMI lan, ou menm ki ayisyen. M gon ti bagay pou m pale avè nou. Bagay eleksyon an, ou wè yo, olye pou l te jodi a pou l te tonbe, li pa tonbe jodi a. Kote prezidan Michel Martelly t ale avèk madanm ni al tcheke Opon, yo di, yo bay misye anpil presyon, anvi leve men sou li, kounye a yo di misye pou l al remanye eleksyon an paske JIT pa sipoze avan misye, se Jovenel ki sipoze avan. Kounye a nèg yo remanye bagay la, ou wè nèg yo vini avèk kòf polis, bagay polis ki soti Izrayèl avè materyèl pou yo atake pèp lan. A vle di pou yo hurt pèp lan. So, bagay la pa fair menm. So, nou konnen ke Ayisyen se ti pati pa yo, yo regle, yo pa care de peyi a, yo pa care de chanjman peyi a. Yo ta renmen pou peyi a pa yo, paske yo pa ta renmen jijman ap fèt kanmenm, e wè pa wè. E lè w fè yon bagay konsa, se e pitit ou k ap sibi l. So, Ayisyen, leve tèt nou, m ta swete ke nou menm, mwen menm m pa gen pwoblèm mwen menm. Men nou menm anba a, m kyè pou nou paske pòdyab, gade, gade, gade jan y ap trete peyi a. Hein? Tout moun se ti pati pa yo y ap tcheke. Ann ale. Oh, m bliye di sa. Download app Haitian Jonas lan. Li nan telefòn nou, li nan App Store, li nan Google, nou gen dwa download li. Yo pa ban nou restriksyon konsa. E si nou renmen peyi nou, afè pou m ap rele Ayiti, pou moun Ayiti ap pede mete minit sou kat lan, fò bagay sa sispann. Yo ke sispann se avantaj yo vin dèyè ti Ayisyen. Peyi k pi pòv wi, se peyi yo pi souse. Peyi k pi pòv lan e li yo pi souse. Chak segonn, on ti minit pou mennen nan telefòn Ayiti. Hein, ou menm k ap viv Ozetazini, ban m di w, ban m men kijan l ye. M peye pa mwa. Ayiti ou peye pa segonn. Hein, on peyi pòv konsa. Mezanmi. Vin mande pwoteje yo ba nou pwoteje. Dola pete plafon li fè goud pete pòt. Mizè a pete fè lajenès pete rèd. Nan yon lari grangou ka pete kanpès. Pami bann tèt pete je pete klere. Nou jwenn anpil atou pou nou pete sansès. Qu'est-ce que vous parlez? Qu'est-ce que vous chantez? Au lieu d'articuler, est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que vous parlez? Qu'est-ce que vous chantez? Au lieu d'articuler, est-ce que vous voulez? Voici les pétardeurs, les pétards. Prezante vos pétards, les pétards d'or.